M gen de medam k ap ban m love la, so yo te, yonn sot fè foto avè m, so m bliye mande l non l, m pral pale avè l. Kòman nou rele? Kòman w rele cheri a? Kòman w rele? Y ap pale avè w, yo poze kesyon, reponn. Non, non, gade yon sezisman. Kòman w rele ti cheri? Gabriela. Mèsi anpil wi pou foto a. Ah, ou pa ta believe that? Video wi. Se sa k Monica. Monica. Ou banm pran w la. Hello guys, mwen vin fè makèt pou la premyè fwa. M pral viv pou kont mwen. So, sa se jan mwen menm mwen fè makèt. So, se yon ti fwi, mwen renmen fwi anpil. M achte pòm. E bon, nou pral fè makèt la ansanm avè m. So, ann ale guys. M ap pran ti fig paske mwen renmen manje fig anpil. So, m ap pran youn. Kòm se mwen sèl mwen ka gate, m ap pran yon sèl. Se madanm mwen pa bò kote mwen. M pa pral achte bagay pou ki gate. You know what I'm talking about? M renmen fwi sa anpil. Se sangria. M pa konn byen kòman l rele an kreyòl. Mwen konbyen l vann la, pri a enpòtan anpil wi. Gade yo vann chè. Oh! Tout kòb sa! Non, non, gade yon sezisman. M pa krizè non, m jis ap fè ekonomi. Pa di m krizè non, m konnen wi. Now guys, mwen pase nan Bog m al achte pizza. M al achte yon ti pizza la. M ap fè nou konnen premye fwa m ap fè makèt pandan m ap viv pou kont mwen isi a, Osea nan Indiana. So, premye fwa m ap fè makèt paske e kote m te ye a, se lòt medam yo konn fè makèt. Men sa se makèt a stil mwen, ok? Makèt KD. You know what I'm talking about? Anglè a sou mwen. Ok, m ap jwenn pizza la. Dónde está la pizza? Ok, men pizza. M ap fin chwazi e m ap montre nou sa m pran. So, mwen pran de pizza diferan. Sa vann 4 dola. M kwè sa vann 6 dola konbyen. M pa konn pri a non, m pa vle ban nou manti. 7 dola. M pran youn 6 dola, youn 7 dola pou m wè diferans lan. Èske se nan gou a ki fè pri a monte? E tout pizza se pizza, hein. Ok, ann ale. Ok, pou sazon nan, mwen vin pran yon Knorr. So, m ap pran sa. Li vann 5 dola 78. Poukisa m ap ban nou pri a la? E, ok. Fwa pandan m nan travay, e m santi m ta manje yon bagay, tankou lè m fèk rive. Pa manje gwo manje a m al kouri sou de brit. So, m pral pran yon ti Pringles. M ap pran sa. M ap pran youn nan sa. Yo pa chè non. 2 dola. M ap pran youn nan sa. Nou genlè pase pou 6 dola. Pa ban nou regle pou mwen non, pa regle. M pran 3. M ta sipoze pran plis. Kòman fè ke di ou vin achte nan yon makèt se sèlman 3 grenn ou pran? So, ti mesye yo la ansanm avè m la, dèyè a, ap fè makèt la. Kouzen an la. Ya monchè, n ap fè makèt. N ap charye Pringles. Oh, m gen Pringles la. So, n ap kontinye. M ap ale, m poko pase. Ki ti dam frè? Yo gen menm bouda vre, ti bouda chèch. Men gade. Li sanble e li wi. Men li gen menm linèt. N ap fè kòmsi nou pa ret sou li. E pa li nan yon granmoun. Yon granmoun. Granmoun nan anfòm wi, pa lavèy pou kouz. Kouzin. Kouzin. An nou di bèl. Li ka manman wi. Hi, so sorry. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa. So guys, nou pral fè yon ti ze la, ze a yon ti jan enpòtan. Pandan nou wè m bese m ap pran ze a, li pa gon nèg ki kareman vin kole nan dèyè m sou pretèks ke li vin pran ze tou, pandan l ap mache a madanm ey, adje mesye. Nan yon sans, so. Dakò baz, ta tann mwen fini. Yon m wè w pull up dèyè do m la. Panse w ta met yon bagay wi. Panse w ta antre, panse w ta antre yon bagay wi. Ou gen moun avè w? An si w pa t gen moun ou t ap antre? Ou pa t gen moun ou t ap antre? Tèt chaje, m pa akize w monchè. Oh, nèg la pa dèyè do m, m bese m ap pran ze a, misye pa di kole zozòy nan bouda m. E pa gen mari epi tout lasent jounen nan bal. Yon ti sosis pandan m ap fè landjèz ak kouzen la. N ap veye tout fanm k ap pase. Kòman sosis yo fè chè konsa anmwey? Kòman sosis yo fè chè konsa? Ban m pran sa. Fè kòmsi li pa wè nou. Men non mon chéri. Se pa mwen ki renmen non kouzen. Kouzen chaje fanm nan peyi a. Mwen renmen pwason, mwen renmen, m te manje pwason sa lòt jou. So, m te manje l, m te renmen l. Mwen fin pran vyann yo, m pa t anrejistre paske fò m te, fò m te chwazi, so m pran men vyann yo m achte a. M achte pwason sa pito paske m poko goute l. Lòt la te twò chè tou, m p ap ban nou manti mwen. M pral pran dlo kokoye pou m bwè paske m renmen dlo kokoye anpil. So la m fin pran dlo kokoye a, m pral achte yon diri. Nou konn se mwen sèl mwen, e m pa yon moun ki manje anpil so e m pral gade pou m wè kisa m pral fè. Wi, mete sa anlè. E mache non. Donk m ap pran sa, sa vann 11 dola. M ap pran sa paske toutan l plis li dire plis so m ap pran sa. M ap koupe paske m pral pote l. M ap pran youn nan pwa sa ki sot prepare a. Pa gen twò gou non. E m ap pran mwen. Bon, m pran de lòt ankò. Ok. Nou nan bò Malta a. So, m pran 3 kès Malta. M pral achte Ensure paske m renmen Ensure. Do you like Ensure? Nou pral pran Ensure. M pa renmen anpil Ensure non. M pral pran yon Ensure. Ensure 13 dola. Yon Ensure bon. M poko al nan lèt kannasyon an non, men m vin nan lèt bèf la. M ap chèche yon pri ki pi ba. Bon, m poko wè 1 an. Mwen 2, 3. M di. Oh, m jwenn yon 1. Non, lèt sa sanble bon. 3 dola. Dlo se lavi. E fò nou toujou bwè dlo, hein. M pral pran yon 2 sachè dlo la. Mezanmi pa bliye bwè dlo. Dèfwa w ap pase jounen an ou pa bwè yon ti gout dlo. E ou konnen trè byen ke kò a bezwen dlo a pou l fonksyone, pou l ka rete idrate e l ap prevni w de anpil maladi. Toujou bwè dlo paske dlo se lavi. Pa kite jounen an fini san w pa bwè menm se yon bidon dlo. Pou byen sante w, bwè dlo. M te toujou panse manba fè pati de Ayiti. M panse ke tout kote k ap vann manba se Ayisyen ki fè l, se Ayiti l soti. Ebyen m te pran tan m pou m ap chèche Made in Haiti. Nou panse se mak la m t ap gade? M t ap chèche kote yo di manba sa se Ayiti. Kòmsi nou pa ekspòte anyen menm nou menm. M ap chèche kote l make Made in Haiti a m pa wè l. So m pran l kanmenm. Kwè kòman m ap pase Jezi? Ou kwè gen moun ki menm jan ansanm avè m, depi m al achte m toujou ap prekipe m pou l pa depase limit la k nan pòch m nan. Paske m ap santi m wont lè yo di m konsa ke e kòb la pa ase. E se sa k fè m te prekipe a. Nou vle di m okenn nan nou pa janm gen enkyetid sa? Kòm mwen Ayisyen tou. Depi w wè y ap achte ou menm. Yo achte, yo achte, kòb a yo pa janm ase. Ede m priye, m pral peye. Etènèl, Jezi, fè yon bagay mwen te m rele blan m fè blan fè yon priyè mwen. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Ebyen kòb la te tèlman ase, l te ase depase, li pa t menm yon ka nan sa mwen te genyen an. Pa bliye abòne pou plis vlog.